Deplase la, e lè m tounen yo di m ke non m site nan yon entèvansyon sou Karayib, alò n ap pale de mwen menm avèk Gary, e yo di Roody ta pale avè nou pa rapò a mesaj. Non, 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 pa pale a moun, se yon live ou di fè l site non moun. Marco, Marco. James ki te di sa, kite l reponn pou ou. Mwen presize pou ou, mwen gade live Roody fè, paske lè Roody sòti lopital la, l fè yon tweet, li di li rantre lakay li. E l ap disponib, anfèt, l ap bay plis detay sou evenman ant lè yo te teste l pozitif, tout eksperyans lan, nan yon live li fè yè dimanch lan a 6 è. Live la dire 48 minit. Ladan l, misye atake, pwente di dwa, e ni nan kòmansman ni nan fen an. Misye di se jounalis ki mete l nan sitiyasyon ke moun ap pale de li konsa, paske premye tweet la, li di se ou menm ki fè l, ki di ke gon jounalis ki kanaval li konn trè koni, etsetera, etsetera. Misye di gentan wè li menm lè sa a, yo poko ba l rezilta a li menm. MSPV poko ba l rezilta li menm. Epi, Gary Pierre Paul Charles vin fè tweet pa l la li menm, ki di se yon atis byen koni, Roody Roodboy, se li menm ki teste pozitif, etsetera, etsetera. Donk, misye gen yon pozisyon trè kritik pa rapò avèk nou, anfèt, li di medya, men li presize ou menm avèk Gary, mwen m sot rapòte ke sa misye di sou live la, e m gen live la, m ka pataje l avè w. Ebyen ok, e m ap di 2 bagay pa rapò a deklarasyon Roody a, si efektivman se nan sans sa ke l ta fè l. Paske premye deklarasyon, men premye enfòmasyon misye bay gen rapò avèk Marc Gary. E misye di, m fè yon tweet kote m di ke l teste pozitif. Men Roody teste pozitif. L'information est vraie, elle est vérifiée, elle est authentique. Gary Pierre Paul Charles di ke Roody nan lopital Mirbalè. Roody efektivman te nan lopital Mirbalè. Donk sa vle di, ni mwen ni Gary, nou pa fè anyen ki dwòl, kòmsi si Roody ta ap mande medya swa pou yo bay enfòmasyon yon lòt jan oubyen pou evite bay fos enfòmasyon, m pa kwè Roody ta ka adrese l avè m oubyen avèk Gary ki bay 2 enfòmasyon ki vrè e ki verifye. Non, misye, Marco, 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 Roody lopital Mirbalè, se te lenfòmasyon de Gary. Se enfòmasyon sa yo, yo verifye. Ok, Marco, Marco, gen doktè Bazil ki la avèk nou tou. E li t ap entèvni nan Mikwo Sante, li genlè vle poze yon kesyon. Wi Marco, e mwen m se doktè Nixon Bazil, m se pedyat e Mikwo Sante, ki se yon ribrik sante ki pase e nan Matin Karayib chak maten. Anfèt, men ke, men, M pa tande w twò byen non doktè. Mwen di w mwen se Nixon Bazil, m se pedyat. Mwen tande apwòch ou a, wi, kòmsi ou se jounalis, ou gen enfòmasyon ou ka lage l. Men menm m gon ti apwòch tou piti m vle fè l, m vle wè l, ou wè l, ou wè l nan yon ang. Ok se vre ou gen enfòmasyon, ou se jounalis ou ka lage l. M pa kwè premye moun pou Roody ta gen pwoblèm avè l se ta ou menm antanke jounalis, m panse se sistèm lan. Paske tou dabò yo dwe Roody sa kòm endividi, li pa ka lopital pou tout peyi a ta gen foto l ki kouche lopital, si e pa li ki deside pran yon foto li lage l sou paj li oubyen li otorize l, m pa kwè pou tout peyi a ta gentan gen dwe gen dyagnostik li e pou tout peyi a menm konnen nan ki lopital li ye. Sa se premye apwòch m gen nan bagay la. Dezyèm apwòch lan, li plis yon apwòch imen e avèk kowonaviris lan ki charye tout sa l charye kòm diskriminasyon, paske ou konnen se yon bagay yo mande distansiyasyon sosyal, moun pa pale nan figi moun, men prekosyon, men prekosyon, prekosyon pran. Lè w lage l konsa kanmenm, m panse w atenn endividi a san ke m pa ka touche travay jounalis ou se dwa w, w ap fè scoop, ou bezwen gen primè, paske aktyèlman la, lè yon moun, lè yon jounalis ap fè yon live oubyen l gon emisyon, li gon nonb de like li bezwen, yon nonb de moun k ap swiv li, tou sa. Nan aspè piman jounalistik lan, m pa wè kote sa, yon moun dwe gen pwoblèm avè w, men nan yon kote piman imanis, m panse kèlke pa, lè endividi a antanke yon moun l ap rann li kont ke se pa yon tweet de yon jounalis ki di ke l malad, l ap toujou deranje l e l deranje li paske petèt ke l potko fè yon preparasyon psikolojik pou pwòch li, pou kominote l, kèlke pa, antanke endividi, sa deranje l kanmenm. Ok Marco, mwen menm se Doktè Luckson Basil, sa se apwòch pa m, mwen genyen, ki pèsonèl, ki pèsonèl Marco. Bon, m konprann apwòch ou a, e m panse you, Roody li menm tou l te rele m. Lè Roody fin wè tweet mwen an, Roody rele m. Epi li di m, kote m jwenn enfòmasyon sa a? M di misye, bon, m se yon jounalis, e m gen dwa pou m pwoteje sous mwen. sous mwen ban mwen enfòmasyon, enfòmasyon an fyab, m ka deside èske m ap rann li piblik oubyen èske m p ap rann li piblik. Bien sûr. Se premye bagay m di misye. M di misye, donk, m konprann sa l eksplike m nan, paske m te twouve ke misye te vrèman twouble pa rapò a kesyon kowonaviris la. M di misye, monchè, sa m ap fè pou ou, ou wè tweet mwen an, m ap, paske sa m ap di a la, li pa rantre vrèman nan kad travay mwen an non. M di misye, ou wè tweet la, m ap, m ap siprime l. M ap siprime tweet la, men pa etone w oubyen jis chita tann w ap wè genyen on jounalis oubyen de lòt jounalis, twa lòt jounalis aprè inèdtan, aprè dezèdtan, sa se pa mwen ki ba w enfòmasyon an, k ap difize l kòm enfòmasyon, paske ou se yon star, ou se yon chantè, se si ke depi moun yo gen enfòmasyon an, moun yo ap bay li. Bien sûr. Kounye a, gen yon lòt mòd de kominikasyon ki te ka fèt otou de li pou evite ke yon seri de pwoblèm, pran pa egzanp kòm stigmatizasyon rive pa rapò avè l. Bon, se leta. Men l'essentiel c'est que l'information que j'ai donnée était vraie et l'information que Gary également a donnée était vraie. Donc ça veut dire, lè Roody pale, m pa fin kwè Roody ap pale avè mwen menm, avè Gary. Non, non, Marco, Paske mwen menm, m tande Roody, talè, talè, wi. M tande Roody k ap eksplike enfòmasyon yo bay, swa l ta pran kòb nan men Jovenel, oubyen l pa malad vre, oubyen li de mèch a yon ansanm de moun. Mwen m plis panse Roody pale nan sans la. E si efektivman jan nou di a, e konsa Roody ta pale, m gen 2 grenn mo m ap sèlman di. Roody s on chantè. Mwen menm avèk Gary nou se 2 kominikatè. Ke chak moun fè travay pa yo e ke chak moun rete nan liy pa yo. Ok. Alò, mesye pral poze yon, Jan genlè pral poze yon kesyon, petèt se ap dènye a. Men mwen Gary, e men mwen Marco, mwen menm, mwen gen yon apwòch ki toutafè diferan de pa medsen yo. E de pa e de sa Nixon, Doktè Nixon Basile di la, e w a gade si w ap ka pataje l avè mwen. Alò, kowonaviris la, m pa pran li tankou, pa egzanp, yon moun ki ale fè yon bilan medikal, epi doktè a revele li gen yon to kolestewòl ki elve, oubyen li gen yon kansè nan pwostat li. M pa wè l konsa. Dayè, mwen panse lè grand pèsonalite sa yo, dayè Roody se yon grand pèsonalite nan sosyete a, e sou nenpòt ang ou vle pran li, si li teste pozitif de kowonaviris, sa deja ka se yon siy ki pou pèmèt sansibilizasyon an te avanse. Si te gon pi bon jesyon ki te fèt de ka Roody a, sa a te kab pèmèt plis moun konsyantize de kesyon an. E sa k fè m ap dakò avè w, ou di w se yon kominikatè, ou di se yon chantè, petèt li pa mezire aspè yo. Dayè nan menm live sa l fè a, Roody kite anpil sispisyon. Se de bagay ke mwen menm avè w nou konnen ki verite. Dayè mwen se mwen avè w a lòt moun nou se pami moun ki te gen enfòmasyon, t ap jere enfòmasyon an. Dayè nou jere enfòmasyon an yon jan, li soti pa gout gout jiskaske yo pran Roody an chaj, san ke nou pa t lage li deyò. Si Roody kwè nan sa l ap di a, Roody dwe fè kòb nan bagay sa. Donk, sa mwen m panse, apwòch konfidansyalite sou sa, sou swivan pwotokòl ki etabli. Ay sou evenman ant lè yo te teste l pozitif tout eksperyans lan nan yon live li fè yè dimanch lan a 6 è. Live la dire 48 minit. Ladann, misye atake, pwente di dwa, e ni nan kòmansman ni nan fen an. Misye di se jounalis ki mete l nan sitiyasyon ke moun ap pale de li konsa, paske premye tweet la, li di se ou menm ki fè l, ki di ke gon jounalis ki kanaval li konn trè koni, etsetera, etsetera. Misye di gentan wè e li menm. Lè sa a, yo poko ba l rezilta li menm. MSPP poko ba l rezilta li menm. Epi, Garry Pierre Paul Charles vin fè tweet pa l la li menm, ki di se yon atis byen koni, Roody Roodboy, se li menm ki teste pozitif, etsetera, etsetera. Donk, misye gen yon pozisyon trè kritik pa rapò avèk nou, anfèt, li di medya, men li presize ou menm avèk Garry, mwen m sot rapòte ke sa misye di sou live la, e m gen live la, m ka pataje l avè w. Ebyen ok, e m ap di 2 bagay pa rapò a deklarasyon Roody a, si efektivman se nan sans sa ke l ta fè l. Paske premye deklarasyon, men premye enfòmasyon misye bay gen rapò avèk Marc Garry. E misye di, e m fè yon tweet kote m di ke l teste pozitif. Men Roody teste pozitif. L'information est vraie, elle est vérifiée, elle est authentique. Garry Pierre Paul Charles di ke Roody nan lopital Mirbalè. Roody efektivman te nan lopital Mirbalè. Donk sa vle di, ni mwen ni Garry, nou pa fè anyen ki dwòl kòmsi si Roody ta ap mande medya swa pou yo bay enfòmasyon on lòt jan oubyen pou evite bay fos enfòmasyon, m pa kwè Roody ta ka adrese l avè m oubyen avèk Garry ki bay 2 enfòmasyon ki vrè e ki verifye. Non, misye, misye, Marco. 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 Roudy lopital Mirbalè, se te lenfòmasyon de Gary. Président. Se enfòmasyon sa yo, yo verifye. Ok, Marco, Marco, gen doktè Bazile ki la avèk nou tou, e li t ap entèvni nan Mikwo Sante, li genlè vle poze yon kesyon. Wi, Marco, e mwen menm se doktè Nixon Bazile, m se pedyat Mikwo Sante, ki se yon ribrik sante ki pase nan Matin Karayib chak maten. Anfèt, men ke, men, M pa tande w twò byen non, doktè. Mwen di w mwen se Nixon Bazile, m se pedyat. Mwen tande apwòch ou a, wi, kòmsi ou se jounalis, ou gen enfòmasyon ou ka lage l. Men menm m gon ti apwòch tou piti m vle fè l, m vle wè l, ou wè l nan yon ang. Ok, se vre ou gen enfòmasyon, ou se jounalis ou ka lage l. M pa kwè, m pa kwè premye moun pou ou di ta gen pwoblèm avè l, se ta ou menm antanke jounalis, m panse se sistèm nan. Paske tou dabò yo dwe Roudy sa kòm endividi, li pa ka lopital pou tout peyi a ta gen foto l ki kouche lopital, si e pa li ki deside pran foto li lage l sou paj li oubyen li otorize l, m pa kwè pou tout peyi a ta gentan gen dwe gen dyagnostik li e pou tout peyi a menm konnen nan ki lopital li ye. Sa se premye apwòch m gen nan bagay la. Dezyèm apwòch lan, li plis yon apwòch imen e avèk kowonaviris lan ki charye tout sa l charye kòm diskriminasyon, paske ou konnen se yon bagay yo mande distansiyasyon sosyal, moun pa pale nan figi moun, men prekosyon, men prekosyon, men prekosyon pran. Lè w lage l konsa kanmenm, m panse w atenn endividi a san ke m pa ka touche travay jounalis ou se dwa w, w ap fè scoop, ou bezwen gen primè, paske aktyèlman la, lè yon moun, lè yon jounalis ap fè yon live oubyen li gen yon emisyon, li gen yon nonb de like li bezwen, yon nonb de moun k ap swiv li, tou sa. Nan aspè piman jounalistik lan, m pa wè kote sa, yon moun dwe gen pwoblèm avè w, men nan yon kote piman imanis, m panse kèlke pa, lè endividi a antanke yon moun l ap rann li kont ke se pa yon tweet de yon jounalis ki di ke l malad, l ap toujou deranje l e l deranje li paske petèt ke l potko fè yon preparasyon psikolojik pou pwòch li, pou kominote li, kèlke pa, antanke endividi, sa deranje l kanmenm. Ok, Marco. Mwen se Doktè Luckson Bazile, sa se apwòch pa m, mwen genyen, ki pèsonèl, ki pèsonèl, Marco. Bon, m konprann apwòch ou a, e m panse you, Roudy li menm tou l te rele m. Lè Roudy fin wè tweet mwen an, Roudy rele m. Epi li di m, kote m jwenn enfòmasyon sa a? M di misye, bon, m se yon jounalis, e m gen dwa pou m pwoteje sous mwen. Sous mwen ban mwen enfòmasyon, enfòmasyon an fyab. M ka deside èske m ap rann li piblik oubyen èske m p ap rann li piblik. Se premye bagay m di misye. M di misye, donk, m konprann sa l eksplike m nan, paske m te twouve ke misye te vrèman twouble pa rapò a kesyon kowonaviris la. M di misye, monchè, sa m ap fè pou ou, ou wè tweet mwen an, m ap, paske sa m ap di a la, li pa rantre vrèman nan kad travay mwen an non. M di misye, ou wè tweet la, m ap siprime l. M ap siprime tweet la, men pa etone w oubyen jis chita tann w ap wè genyen on jounalis oubyen de lòt jounalis, twa lòt jounalis aprè inèdtan, aprè dezèdtan, san se pa mwen k ba w enfòmasyon an, k ap difize l kòm enfòmasyon, paske ou se yon star, ou se yon chantè, se si ke depi moun yo gen enfòmasyon an, moun yo ap bay li. Kounye a, gen yon lòt mòd de kominikasyon te ka fèt otou de li pou evite ke yon seri de pwoblèm, pran pa egzanp kòm stigmatizasyon rive pa rapò avè l. Men lesansyèl se ke l'information que j'ai donnée était vraie et l'information que Gary également a donnée était vraie. Donk sa vle di, lè Roudy pale, m pa fin kwè Roudy ap pale avè mwen menm, avè Gary. Non, non, Marco, mwen menm, m tande Roudy, talè, talè, wi. M tande Roudy k ap eksplike enfòmasyon yo bay, swa l ta pran kòb nan men Jovenel, oubyen l pa malad vre, oubyen li de mèch a yon ansanm de moun. Mwen m plis panse Roudy pale nan sans la. E si efektivman jan nou di a, e konsa Roudy ta pale, m gen 2 grenn mo m ap sèlman di. Roudy s on chantè. Mwen menm avèk Gary nou se dè kominikatè. Ke chak moun fè travay pa yo e ke chak moun rete nan liy pa yo. Ok. Alò, mesye pral poze yon, Jan genlè pral poze yon kesyon, petèt se ap dènye a. Men mwen Gary, e men mwen Marco, mwen menm, mwen gen yon apwòch ki toutafè diferan de pa medsen yo, e de pa e de sa Nixon, doktè Nixon Basile di la, e w a gade si w ap ka pataje l avè mwen. Alò, kowonaviris la, m pa pran li tankou, pa egzanp, on moun ki ale fè on bilan medikal, epi doktè a revele li gen on to kolestewòl ki elve, oubyen li gen on kansè nan pwostat li. M pa wè l konsa. Dayè, mwen panse lè grand pèsonalite sa yo, Roody se yon grand pèsonalite nan sosyete a, e sou nenpòt ang ou vle pran li, si li teste pozitif de kowonaviris, sa deja ka se yon siy ki pou pèmèt sansibilizasyon an te avanse. Si te gon pi bon jesyon ki te fèt de ka Roody a, sa a te kab pèmèt plis moun konsyantize de kesyon an. E sa k fè m ap dakò avè w, ou di w se yon kominikatè. Roody se yon chantè, petèt li pa mezire aspè yo. Dayè nan menm live sa l fè a, Roody kite anpil sispisyon. Se de bagay ke mwen menm avè w nou konnen ki verite. Dayè mwen se, mwen avè w a lòt moun, nou se pami moun ki te gen enfòmasyon, t ap jere enfòmasyon an. Dayè nou jere enfòmasyon an yon jan, li soti pa gout gout jiskaske yo pran Roody an chaj, san ke nou pa t lage li deyò. Si Roody kwè nan sa l ap di a, Roody dwe fè kòb nan bagay sa. Donk, sa mwen m panse, apwòch konfidansyalite sou sa, sou swivan pwotokòl ki etabli yo, mwen, paske m wè anpil nan lòt peyi, lòt pèsonalite yo fè l.